Madam, mesye, bonjou, bonswa. Se edisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo. Kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Yon gwoup bandi ame jouk nan dan pike dife, boule epi kraze plizyè dizèn kay nan lokalite Isa nan zòn Taba. Genyen plizyè moun ki mouri nan operasyon sila, daprè abitan nan zòn nan. Donk, yo fè konnen se toutan yo ap mande Leta sekou pou vin, eben, pote sekou ba yo, an ven, Leta pa janm vini. Donk, fwa sa a, yo oblije kite espas la san yo pa konnen ki kote yo prale akoz vyolans, ebyen, bandi ap fè sou yo nan kan sila a. Premye minis Joseph Jouthe soti nan silans li jodi a, donk li fè konnen te genyen yon pakèt erè estratejik ki te fèt nan operasyon Vilaj de Dye a nan dat 12 mas pase a. Donk lè wo eta majò lapolis la, men te deklannche operasyon sa nan Vilaj de Dye. Donk Premye Minis Joseph Jouthe di, ben, l ap tann rapò, dènye rapò sou kesyon sa a, ebyen, pou tout moun ki koupab yo kapab peye pou sa yo fè. Pou, dizon, peye pou sa yo fè, peye pou mankman yo nan operasyon sila a, moun ki te gen responsablite nan operasyon sila. Konsènan deklarasyon chèf diplomasi amerikèn nan, Antony Blinken, fè aprè piblikasyon rapò AIA sou sitiyasyon grav sitiyasyon dwa moun nan peyi Dayiti, kote l di peyi Etazini p ap tolere menm alye l nan zafè grav vyolasyon dwa moun k ap fèt nan peyi Dayiti, epi kote l mande jistis pou tout viktim masak Lasalin, Gran Ravin avèk nan Bèlè. Premye minis Joseph Jouthe ki t ap reyaji jounen jodi a fè konnen, ebyen, gouvènman l lan pran tout dispozisyon pou l te pran deja, puiske li revoke moun ki te genyen non yo site e ki akize nan kad masak sila yo ki te nan pouvwa a. Donk, pou kounye a, se lajistis ki rete pou pran responsablite l, daprè Premye Minis Joseph Jouthe. Zanmi oditè, zanmi telespektatè, zanmi entènot, jan nou anonse w li, yon gwoup nèg ame jouk nan dan ki te genyen gwo zam fann fwa nan men yo debake madi avèk mèkredi nan kan Isa nan zòn Taba, kote yo boule yon bann kay epi kraze yon bann lòt. Bandi yo, yo menm, rive touye plizyè moun epi fouye twou nan menm espas la yo antere yo, daprè sitwayen yo. Donk, sitwayen sa yo menm k ap viv nan kan sila a, yo deklare se chak jou y ap sibi gwo atak nan men bandi yo. Yo, enben, malgre, yo fè konnen malgre apèl detrès yo voye bay Leta ayisyen ki te mete yo nan espas sila a depi aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la, ebyen, Leta pa janm pote konkou ba yo avèk bandi yo ki menm ap fin dechèpiye yo, fini ak yo. Fwa sa a, sitiyasyon an tèlman grav pou yo, yo oblije kite espas la san yo pa konnen ki kote yo prale. Nou envite w koute plizyè nan sitwayen sa yo, yo menm ki t ap debake avèk tout kalite batanklan san yo pa konnen ki kote yo prale ak yo. Manmi, di nou non, nou wè w bote la, nou wè tout bagay ou tèt anba la, sa k pase? Ebyen cheri m nan, nou pa ka reziste ankò. Paske se chak fwa gon mouvman, chak fwa gon mouvman, men mouvman sa resi pi rèd. Sa vle di m wè tout bagay ou kraze la wi. Wi. Jan w wè a wi frè m. Esplike nou non, kisa k ap pase nan kan isa menm? Bon, kay sa se kay yon pitit mwen li ye. M abite avè l, men m pa fè tout jou yo avè l, paske plis Petyonvil mwen ye. Se pandan yè, epi li rele m, li di mwen, a, manman m santi m pa kapab ankò. E dabò li menm se yon moun malad li ye. Ki fè jan w wè a, se konsa bagay yo ye, se antre kraze, bagay bon. Èske se vòlè k antre oubyen bandi? Bon, mesye yo k ap egzèse pouvwa yo, se pa vòlè. Men nou menm n ap kite espas la, kote w prale la? Bon, pitit, kote pitit mwen an fè, m ap fè avè l. Paske lè m te kapab. Yo te sou kont mwen. Men pou le moman se sou kont yo ye. difisil n ap viv nan kan? Ebyen, pitit gason m, m pa ka di w anyen, jan w wè a. Se Leta ki pran nou ki vin mete nou la. Bon, l vin mete nou, m pa kwè menm si nou te gen dife nan tout dan nou, nou pa ta ka monte sou teren moun yo konsa pou nou vin abite. Bon, nou fin monte sou teren moun yo, yo fin vin mete nou la, tout difikilte n ap andire, nou pa jwenn yon moun ki di yon mo pou nou. Bon, sèt fwa si, lè nou t ap vin la, m p ap ba w manti, se tankou moun ki ta pral nan Nouyòk, fò w te pase nan biwo sa pou tonbe nan biwo sa pou al nan biwo sa. Ebyen kounye a pou nou retounen vin la, pou nou retounen lakay nou la, n ap retounen tankou asasen, n ap retounen tankou vòlò, nou pa konn sa nou fè, nou pa konn sa nou pa fè, alò n ap andire yon pakèt difikilte. Nou wè gen anpil kay ki kraze, yo boule anpil, se ki gwoup nèg sa yo ki fè zak sa yo? Bon, monchè, ou pa konnen lè w nan pami, yo di depi w nan dine malfini fò w manje poul gri. Sa di w gen dwa ap viv nan yon sosyete, moun wè moun men w pa konn kijan ak ki moun w ap fwote, ak ki moun w ap fonksyone. Se jis nou wè n ap andire yon difikilte, men nou pa ka konnen poukisa. Kisa k fè n ap andire l, pa poukisa n ap andire l. Jis jan w wè m ap gade a la, m wè m ap. Nou ap bwote, ki kote w prale la menm? M pa konn kote m prale, m gen 9 timoun. Ou pa gen kote w prale? Non. M pa konn kote m ap fè. Wè tout afè m boule nèt, sa e kay mwen k boule la. Sa e kay yon sè m ki fè pitit mèkredi an. Li bwote avèk timoun nan. Nan men m gon pitit mwen ki fè pitit jedi an. Tout moun sa yo nan lari nan men m pa wè si m monte avèk yo. Si m desann. W ap bwote la men w poko konn ki kote w prale. Non, m pa konn kote m ap fè, m pa konn kote m prale, m pa konn goudon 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 menm. E ti manje kwit m konn fann yon mamit diri m konn met nan chodyè pou m vann, pou m ekipe 9 timoun yo. M konn achte bagay nan men machann kredi. Lè m fin vann pou m peye. Fò m di w tout boule, tout bann diri, pwa, lwil, tout boule nan men m. Wi, sa e bagay sè w yo t pa gentan boule, tout pwa bagay pa w yo boule nèt. Wi, men kay pa m nan li boule plat atè. Sa e bay sè m nan ki fenk fè pitit lan, li pa ka vin pran yo, kòm m wè kay pa l la pa boule. Tout papye l anndan. M ap wè si m ta sove yon pe bagay pou li menm bay machin k ap antre vin pran yo la. Oh, Jezi! W ap lanse yon mesaj bay enstans konsène yo ta pote yon sipò pou ou? Mezanmi, men ki mesaj m ta lanse? Bouch mwen sèk, m pa ka pale. Ou konn ki mesaj m ta lanse bay Leta? Yo pa sipoze lage yon pakèt inosan ap soufri, ap pase mizè konsa. Nou gen pitit nan men nou, nou gen timoun. Papa pitit mwen mouri depi 12 janvye. Li kite 9 timoun nan men m. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. Si Leta te panse avè nou, sa pa t ap rive jiske la. Se 2 gwoup bon zanmi k ap goumen. Yo ta fin goumen, si Leta te vin met yon ola nan mitan yo, sa pa t ap rive jiske la. Men nou fè apèl maten, nou fè a midi, nou fè aswè. Si yo di nou bandi ap goumen, men nan mitan bandi yo gen moun serye ladan l. Se pa vre? Si yo di bandi ap goumen, nan mitan bandi yo gen moun serye. Men yo pa panse avè nou ditou! Ditou, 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 ditou. Enposib. Gaz yo fini, gaz yo fini. Sa bon. Sa bon, monchè. Bayol! Bal reyèl. Misye genlè pran. Nou wè n ap bwote se OIM ki voye ki mande nou bay tè a bonjou madam. M pa eh non. Mwen menm pou m byen di w se marye m vin marye mete la sa di non m pa ni sou bagay papye a se mari m men m pa konnen sa di sak pase a li fèt konsa konsa l fèt. Bon w ap bat pou kitan kite espas la? Wi fò nou kite l mon ami fò nou kite l. Men nou wè kan an vid la wi nou anpil kay boule. Konsa m wè wi. Ou pat la lè sa tap. Non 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 m pat la e yo pale a m te nan kolofe m pat la. Dakò. Ou pa yon moun ki viktim? Non gras a Dye. Dakò. Pou ti kwen konn fè koka kola n konn vann wi pwovizyon alimantè wi l konn fè ferayè wi l konn fè li konn fè timoun li yo moun kan yo manje l wi ti jèn gason zòn nan wi moun kan yo manje l wi pou ti kwi l konn fè pou ti kwi babouch konn fè babouch pa yon gang non pou ti kwi l konn fè e pou. Plastik wi l konn fè yo manje. Aprè rapò akablan sou sitiyasyon grav vyolasyon dwa moun nan peyi Dayiti, Antony Blinken, ki se chèf diplomasi amerikèn nan, deklare Etazini, ebyen, pap nan sitirans avèk menm alye l nan zafè grav vyolasyon dwa moun. Donk, nan yon tweet anbasad amerikèn pibliye aprè rapò a, kote l mande jistis pou tout moun ki viktim nan zafè vyolasyon dwa moun nan peyi Dayiti, tankou masak Lasalin nan, masak Bèlè avèk masak Gran Ravin. Nan tweet sila a, anbasad amerikèn, donk, li di li ankouraje gouvènman ayisyen an pou l pwoteje sitwayen yo epi ranfòse jefò l ap fè pou l trennen tout moun ki fè krim sa yo devan lajistis, jan yo te dwe fè sa lontan deja. Premye minis Joseph Jouthe, li menm, li pa pran tan pou l reponn otorite amerikèn yo. Joseph Jouthe fè konnen gouvènman l ap dirije a, enben, fè tout sa l te genyen pou l te fè nan dosye sila a, kote genyen, enben, akizasyon ki te tonbe sou do kèk manm nan gouvènman l lan, ki yo menm deja jwenn revokasyon yo. Donk pou kounye a, li rete, ebyen, pou lajistis li menm li fè travay li nan dosye sa a. Daprè sa Joseph Jouthe fè konnen, gouvènman l lan pa gen anyen pou l wè ak dosye sa a ankò. Donk se nan men lajistis li ye. De cadres, de grands commis de l'État qui ont été indexés dans le cadre de certains rapports ou bien de massacres ke yo di yo. L'exécutif, li fè djòb pa l, li p ap di revoke moun yo, men li retire yo nan fonksyon yo, yo lib depi anpil tan. Kounye a, se jij mesye yo nan lari a y ap mache, se jij la ki pou rele yo. Se pa egzekitif la ki pou fè sa e anbasad amerikèn konnen trè byen kòman lajistis fonksyone, paske nou sanble a sa k ap fèt Ozetazini. Li konnen byen ke legzekitif pa gen anyen pou l wè, pa gen anyen l ka regle dans une affaire de justice. Mwen te aprann ke te gen rapò, e mwen li plizyè rapò òganizasyon dwa moun yo fè sòti, yo toujou pale de moun sa yo. Nou konnen yo pi byen pase m paske m tande non yo nan bouch laprès tanzantan. Sa vle di, se lajistis ki pou fè travay li, egzekitif la fè djòb li deja, li libere moun yo, yo se de senp sitwayen ke jij denstriksyon an pa bezwen otorizasyon pèsonn pou l envite. Si nou gade lòt jou, nou wè m t al kote yon jij k ap ankete sou mèt, sou ka mèt Dorval. Mwen te ale, pandan m premye minis, mwen te ale. Sa vle di, legzekitif pa kanpe an kwa dèyè sa ditou, devan. Ke lajistis fè djòb li. Ke majistra yo konvoke moun ki endekse nan rapò sa yo pou y al reponn kesyon lajistis, pou yo konnen si te gen masak, kiyès ki te fè l, a ki sa l te fè l, ki kò di deli ke yo gen nan men yo. Sa vle di, legzekitif pa gen anyen pou l fè nan sa. Dezyèm pwen anbasad amerikèn mande pou gouvènman an pwoteje popilasyon an, se sa menm n ap fè. Nan detente vit machin yo, nan demantle gang, nan kanpe zam k ap sòti Ozetazini rantre nan peyi a, e n ap pwofite mande otorite amerikèn yo pou yo ede nou nan veye a pil zam k ap sòti Ozetazini k ap rantre nan peyi a vin simen dèy dan la sosyete ayisyèn. Konsènan gwo operasyon lapolis te mennen nan Vilaj de Dye, enben ki te fini nan yon trajedi nan dat 12 mas pase a, Joseph Jouthe deklare daprè rapò li resevwa aprè evenman sa a, te genyen erè estratejik ki te fèt nan operasyon sila a. Daprè premye minis Joseph Jouthe, enben gen lòt, dizon gen lòd ki dwe, ki te dwe bay, ki pa t bay nan lè pou yo te bay, nan lè pou yo te fè sa. Li pale tou, enben, de yon seri moun ki te dwe bay yon seri enfòmasyon nan kad operasyon an, donk ki pa t fè sa nan lè pou yo te fè l e ki te fè retansyon, ki te kenbe enfòmasyon sa yo pou yo. Donk, sa ki lakòz te genyen yon ventèn polisye, yo menm ki t al foure tèt yo nan nich gèp nan Vilaj de Dye a. Joseph Jouthe mande otorite lapolis ak lajistis yo pou yo kontinye mennen ankèt pou fè bon jan limyè blayi sou evènman trajik sila ki lakòz 4 polisye mouri sou plas e gen youn ki pote l disparèt avèk anviwon 8 lòt ki te blese. Yon fason, enben, pou tout moun, enben, ki koupab nan dosye sila kapab peye pou mankman yo. Nou envite w koute yon lòt fwa Joseph Jouthe. Rapò ke m resevwa, ke mwen te mande, ke m te egzije nan PNH, atravè le ministère de la Justice, ki se ministè de tutelle lapolis nasyonal, mwen rann mwen kont ke te genyen erè estratejik. Mwen rann mwen kont ke genyen enfòmasyon, genyen lòd ki t sipoze bay, ki pa t bay a tan, ki fè ke polisye yo te rantre nan yon nich avan ke yo te sipoze fè l, paske m pa pral eksplike n egzakteman sa k te pase a, men mwen konnen l, e mwen mande lapolis nasyonal pou l kontinye a envestige sou li pou tout moun ki dwe peye pou sa peye. Menm dispozitif ki te sipoze pran, paske lè w ap goumen, gen de lè fò w repliye, gen de lè fò w revize estrateji w, dispozisyon sa yo pa t respekte. Gon bann konsiy tou ke chèn de kòmandman an t ap bay ki pa t aplike à la lettre sur le terrain. Blende ki t anndan deja yo, te gen blende ki te sipoze rete deyò pou kouvri yo. Te gon kouvèti tou pa dwòn ki te sipoze transmèt tout enfòmasyon o sòl yo bay kòmandman an. Gen moun ki pa t respekte konsiy ke yo te bay yo e ki te fè sa yo rele rétention de l'information, ki pa t bay tout enfòmasyon yo a tan. Sekou ki te dwe rive jwenn polisye yo pa t rive a tan. Nan 21 polisye ki te devan nan operasyon an, gen 4 ki pa survécu, ki pa viv aprè sa k te pase a. Fòk mwen di nou tou ke enfòmasyon ke n genyen, vilaj la se tankou yon bunker li ye. N ap kontinye travay sou yo e m ap tann ke enspeksyon jeneral la, direksyon jeneral lapolis la, atravè le ministè de la jistis k ap dirije yo dirèkteman, paske le chèf du CSPN pa dirije lapolis la dirèkteman, m pa ka al pase lòd anndan la. M ap tann ke yo apwofondi ankèt la, paske gen eleman m pa jwenn nan draf oubyen nan premye jè ke yo ban mwen an, m ap tann yo. Mwen vle di à la face du monde, ke se an Ayiti, ke se dans l'international, m pa la pou m kouvri pèsonn. Ke chak moun pran responsabilite yo nan sa k pase a, paske nou, nou menm antanke pèp, nou menm antanke popilasyon ki respekte tèt nou, nou p ap pran l, nou p ap pran l konsa. Yon lòt pa, Premye Minis Joseph Jouthe fè konnen mezi ki te pran pou konntenè afè pèsonèl yo debake sèlman nan pò Kap Ayisyen avèk nan pò Pòtoprens lan, enben li rete menm jan an, enben menm jan sa te fèt nan kesyon detente vit machin yo, enben toujou kenbe malgre enben mouvman yon seri moun ap fè nan Senmak pou enben li ta kapab retounen sou desizyon sila a. Premye minis Joseph Jouthe deklare enben se rat kay k ap manje pay kay nan dosye sila a, men li fè konnen donk se pa popilasyon dizon nan vil Senmak la k ap enben bloke wout epi ki kont mezi sila. Joseph Jouthe pwomèt ebyen l ap fè moun sa yo rete trankil paske se yon seri moun k ap vòlè zafè moun nan dwàn Senmak la ki yo menm kont mezi sila li pran nan dwàn Senmak. Nou envite w koute l yon lòt fwa. Pandan m premye minis lan, nou sezi zam 10 fwa la deja. 10 fwa! Zam ak katouch, anpil! Mezi m pran pou konntenè ki gen efè pèsonèl yo pa rantre nan vil Senmak yo, l ap kenbe. Ou pa bezwen fè fòlklò, ou pa bezwen fè demagoji, mezi a l ap kenbe, menm jan mezi detente machin yo, l ap kenbe jiskaske nou rive kontwole ensekirite nan peyi a. Senmak, mwen se yon premye minis, anplis m adopte Latibonit, sa vle di m konn zòn nan byen. M se moun Plato Santral, men mwen konn Latibonit pi byen ke lakay mwen. Se rat kay k ap manje pay kay. Rat, ret nan wòl ou. Paske ou nan kay la, ou di w sa l ye, ou di w se zanmi pouvwa, ou di w ap travay nan pouvwa, si w met dife nan kay la, m regrèt sa pou ou rat, w ap boule tou. Sa vle di, rat kay k ap manje pay kay, le premier ministre est au courant. Li konnen byen sa k ap pase Senmak. Ret nan wòl nou. Se pa popilasyon senmakwaz la k ap bloke lari, k ap kraze, k ap brize. Mwen konnen konntenè efè pèsonèl yo te konn itil nou. Machin yo tou p ap antre ak anyen ladan yo ankò. Sa deranje w paske ou te toujou ap vòlè afè moun yo nan machin yo. Nou te toujou ap vòlè anpil nan konntenè yo. Lè moun nan vin avèk 2 vye televizyon se yonn li jwenn, oubyen l pa jwenn li ditou. Se de sa nou te konn viv. Fon kanpe, popilasyon an pa ka ap sibi tout zak ensekirite sa yo, poutèt ou menm ki gen yon ti avantaj, yon ti koken, yon ti vòlè ke w ap fè anndan ladwàn oubyen anndan APN, pou konprann ke w ka jeneralize ka a. Non, la population a dit non. E mwen si ke popilasyon an, li pa avè w. M pase lapolis lòd pou met lòd nan dezòd, chak fwa rat kay k ap manje pay kay yo pran lari a pou bay pwoblèm, oubyen mwen menm kòm premye minis m ap pran de mezi drastik pou fè w rete, paske si w pa ka antre nan APN nan ankò ou pa gen djòb, ou pa ka antre ankò nan ladwàn nan ou pa gen djòb, w ap oblije ret trankil. A bon entendeur, salut. E m ap di tou ke m pale de konntenè efè pèsonèl. Mwen pa di konntenè. Gen konntenè k pote lèt, gen konntenè k pote frijidè, gen konntenè ki pote anpil lòt bagay ke n bezwen pou n sèvi nan peyi a. Y ap rantre Senmak, y ap peye taks yo regilyèman, men popilasyon an di m pou m di nou ke li p ap aksepte katouch avèk gwo zam ap pede antre nan peyi a, nou pa yon peyi an gè. E la, mwen kenbe la, si n konprann n ap dekouraje m, non. N ap chanje mezi m pran yo lè n a revoke m kòm premye minis. Tout tan m la, jiska la dènyè minit, mezi yo, y ap kenbe. Aletranje, lajistis nan peyi Etazini kondane jounen mèkredi a yon frè prezidan peyi Honduras la ki se yon ansyen depite, ebyen pou l pase rès vi l nan prizon. Yo kondane l a pèpetwite poutèt lajistis nan peyi Etazini, ebyen ki jije l jwenn li koupab nan zafè trafik dwòg sou sòl ameriken an. Nou toujou nan peyi Etazini, prezidan ameriken an Joe Biden pwopoze ebyen yon kokennchenn envestisman, yon kolosal envestisman, gen moun ki ba l non kolosal envestisman, pou l modènize tout enfrastrikti nan peyi Etazini. Donk, Joe Biden ap pale de refè wout, pon, pò nan peyi Etazini avèk ayewopò yo nan peyi Etazini ak tou yon bann lòt gwo enfrastrikti ki merite refèt. Donk se yon pwojè anbisye ki se youn nan pi gwo envestisman Etazini anvizaje, si tout fwa pwojè sa a li menm li ta apwouve devan 2 chanm yo, daprè anpil moun nan peyi Etazini. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, se la nou kanpe ak edisyon enfòmasyon sa a. Se te zanmi w frè w Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou remèsye w pou ekout ou ak atansyon w. N ap kwaze demen nan menm lè a, menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.